Ayiti kalifye se vre pou koup di mond, men sipòtè ekip ayisyen an p ap ka asiste ekip Ayiti a ki pral jwe nan Lèzetazini. Paske administrasyon Donald Trump lan di yo menm yo p ap otorize sipòtè ayisyen yo rantre nan stad nan Lèzetazini vin gade ekip ayisyen ki ap jwe. Men sa k pase, an jwen, tande byen, pou ane 2026 la la, an jwen ki sot pase a la, Donald Trump ki se prezidan Dèzetazini valide yon tèks de lalwa ki entèdi antre sou teritwa ameriken an etranjè k ap soti nan 19 peyi. Pami peyi sa yo, genyen Iran, genyen Ayiti, e tandiske Iran gentan kalifye pou koup di mond. Ayiti osi gentan kalifye. Ebyen, selon administrasyon Donald Trump lan, yo konfime jodi a, ki se samdi 22 novanm 2025 la, bay yon medya ki rele Politico, kòm pou lè Iranyen, se sèl jwè ayisyen yo, fanmi pwòch yo, lantouraj seleksyon an, antre parantèz, estaf lojistik, ki pwal otorize pou yo rantre nan stad la pou yo kapab patisipe nan koup di mond la. Men kanta pou fanatik ekip ayisyen an, yo pap ka rantre nan stad al chofe ekip Ayiti a. Humm! Mesye, fèt la bèl wi! Apre plis pase senkantèn ane ke ekip la ap soufri, ebyen jounen jodi a nou kalifye, tande sa administrasyon Donald Trump la menm yo deklare. Sipòtè yo p ap ka rantre nan stad la. Sa vle di yon sipòtè ayisyen, kounye a la ou pwal ap gade nan televizyon pou ap chofe, men nan stad la, jamè ou p ap ka mete pye w, selon administrasyon Donald Trump.